kiyès mwen ye. Ebyen oke. Oh. Mwen. Kote w soti la? Kote pas m soti? Kote pas ou soti? Wi. E kòman w fache konsa? Pas pouse m. Pas pouse w? Pas fè m nève. Ah, ou kòmanse fè m nève tou, machè. Kòman pas pouse w? Li pouse m. Pou twazyèm plan, wè twazyèm plan sa? L ap pi di pou pas la. E l ap. Fò m jwenn ak pas wi. M pa wè kisa pou m ta fè pou m ta jwenn ak pas. E fò m jwenn avè l paske sa pas fè m nan m pa renmen l. Pas pa ka pouse m. M ap pale avè w pou pouse m. Tout moun ka renmen w, menm ke w pastè. M ka gen santiman pou ou. Pas pouse m. Fò m jwenn yon bagay pou m jwenn ak pas. An ban m rele ti rasta pou m ba l plan m gen pou li a. Alo. Kijan w ye? Èske w ka vin lakay la kote m? Ou sonje bagay m t ap pale avè w la? Enhen. Vin kote m epi m ap esplike w tout sa pou w fè pou mwen. Ebyen oke, m ap tann ou. Dakò. Ok! Nan non lesen yo, nan non masa yo, e nan non Bondye ki gen tout pouvwa, paske tout sa n ap fè fò nou mete Bondye devan. E pa mwen ki ta renmen fè bòs djòl peye sa l fè a, men se bòs djòl ki koz sa l fè a l ap peye l. E m ap domine misye, bòs djòl, pou m moutre bòs djòl kote ke ginen yo gen pouvwa, kote ke ogou gen pouvwa tou. Bòs djòl. Bòs djòl! Bòs djòl! Bòs djòl! Vagabon kot lajan yo? Se kiyès sa k ap rele m nan? Se kiyès sa k ap rele m nan? Oh, e pa yo te nan dòmi m te ye. Djòl mesye. Depi moun nan fin rele m nan tout kò m ap fè m mal. Depi maten fòk m ta al rakonte pastè a sa. Oh. Alò sa k gen la? M pa nan kontwòl ou menm non. Fè sa k bon. Ou konnen. Ou konnen m te pale bagay pastè ansanm avè w. Sa k gen menm? Ah, ebyen ok. Men m tèlman gen yon plan pou pastè, ou konnen w gen machin. M te bezwen w al leve pas pou mwen. M ap kidnape misye. Sa w di m la? Jan m bezwen kòb la? Wi, n ap kidnape pas. Pas fè m yon bagay avan yè. M renmen, m rive sou pas, gran blag voye m sou li. M rive sou li. Lè m rive, pas pouse m. Kòman l pouse w? Oh! Pas voye men l pouse m, retire kò m sou li. Pas blaze m menn. M ap kidnape pas wi. Oh! Enben sa k pase menm? Gen kòb? Ou konnen mwen menm e bagay kòb pou w pale avè m. Wi men, n ap jwenn kòb wi. Valè kòb l ap fè nan legliz la pou n pa jwenn kòb? N ap jwenn kòb. Enben, ban m kounye a sa pou fè la e ban m done yo, ki bò l rete. Ou konprann ki lè legliz la fonksyone. M konn legliz misye. Kisa ti M konn legliz la. Legliz la e la li ye. Ou konnen. Fò m konn orè yo pou m pa fè erè. Wi m ap ba w tout done yo, m ap ba w tout. E ras yo bèl man. Te m ba Deleka yon bri man paske m gon bagay enpòtan m bezwen pale a misye man. Ya, delekan sa kap fèt la big? Bon epa m pa gen kontwòl ou menn, ou konnen m bezwen w menn. Ya, m lakay la la, m bezwen w, wap ka vin kote m kounya la? Ebyen map tann ou, gon bagay enpòtan pou n pale. Yeah. Bon, ou konnen patnè m ou ye menn, se enpòtan m pa ka pa rele w, ou wè sa m di w la paske l gon bagay enpòtan pou nou pale menn. Yeah. Monchè finalman menn nan palan de medam yo menn, m fè tout mwayen posib pou m wè si m te ka lage manzè nan men w vrèman. Men finalman ou konnen lè yon fanm pa renmen w, pa gen anyen ki pozitif, tout sa w fè soti negatif. M vin reyalize m ka jere mouvman pou kò m, prefere kòmsi e konsa m toujou abitye, prefere kòmsi m bat, m jere tou de medam yo mwen menm pèsonèl. M gen plis teknik kòman m ka fè sa. Paske chak tan m al avè w, ou toujou parèt tankou se yon gwo wobo, anyen serye ou pa fè menn, bagay non sans. M pa chill a nèg konsa menn. So, si w ta, si w konnen se yon blòdè w ye menn, lè w rive gon jan kòmsi pou w jere may yo menn. Ou pa ka lage tout bagay yo sou responsablite m sèlman. Sa vle di m pran desizyon m menn m ap jere tout bagay pou kò m. Apati de jodi a menn m mete w okouran, sa vle di menn m ap jere bagay yo pou kò m, m p ap ka jere w fanm ankò. Ou gason chèche fanm ou. E pa mwen k pou ap Ou konnen e pa t konsa n te pale. E pa t konsa n te pale, men kisa w vle m fè? Non, e pa t konsa n te pale. Ou pa ka di m, menm envite w envite m legliz, m al legliz dèyè fanm nan, m pa ka jwenn fanm nan, monchè, ou nève mèt la. Kòman sa? Si w nève, m ap nève tou monchè. Men w pa rann kont tou se ou menm ki blo m nan tout mouvman sa yo, si se mwen menm sèl ki t ap jere afè m pou kò m. Ou pa konn fanm lan se paske li pa renmen w tou? Ki afè pa renmen m nan? Li pa renmen w monchè. Ah monchè. An si yon fanm te renmen w, w al legliz, nou fè tout estrateji, anyen pa janm reyalize, ou pa ka, ou pa ka kòmsi, ou pa ka kòmsi reyalize ak pwòp konsyans ou se paske fanm lan pa renmen w? Ki fanm lan pa renmen m? Ou menm ki blo m nan fanm nan, kòman fanm nan pa renmen m nan? Baz, m pa blo w non fanm. E m ba w sa kòm garanti, si m pa t ba w respè antanke patnè, e pa konsa m t ap aji avè w. M te ka jwenn la tou flank men nan kòlèt w. Ah, pa di w fè monchè, kòman sa? Kòman Maxime fè a? Oh oh. Oh. Gran blak yo di wi. Ah, men ou pa konn sa k rele delekan menm? Sa k te delekan? Bon e mwen menm ki t ap ba w fòm yon ti mawozo e ou pa m tout sa w fè w fè m Non, e pa de yon ti mawozo, se konsa w pale mèt la. M ka fè w, m ka fè w ret nan wòl ou. Ou konn Bondye fè w konn e delekan m ye. An menm tan sonje e lakay mwen ye. Lakay ou, sa m fè pou lakay ou? Sonje e lakay mwen ye. Ou wè w te antre, ou wè w te antre an onè, m ka fè w sot an respè. Non, non, e pa t konsa mèt la. Ou pa ka m chita lakay mwen, ou rele m. Baz, apre de jodi a m di w, ou mete w deyò lakay mwen baz. Apre de jodi a amitye a fini. Non, non, m ap rele lapolis wi baz. M ap rele polis pou ou wi frè. Ki lapolis w ap rele? Lè pou rele la si m mete w deyò lakay mwen. M ap fè m ap fè w peye djòl. W ap fè m peye djòl mwen. Anvan lontan m ap fè w peye djòl. Yo, shit, gade yon nèg mesye. Yo, ou menm m ap tcheke la wi brother. Yo, gen bagay enpòtan pou n pale. Monchè w raple w man, ti motherfucker te wè avè m dènyeman lè nou te kwaze a man. Oh, ok, ok, ti patnè nou, lè m te wè nou avè l, lè m t ap pale telefòn nan lè a. Yeah, misye rele Delekan, m pa konn si w konn non misye. Delekan? Yeah. Ah, ok, mwen kiyès pa mwen, mwen kiyès. Monchè, gon bagay ki sot pase mwen a misye la baz, m te ka kase tout dan misye bòdè pa m man. Ah, monchè, yo, ou te konn konnen talè, sa k pase, sa k pase non? Monchè, finalman se de menm medam yo m t ap pale w la man. Sa k tonbe? Lè m vin imajine misye s on mawozo, misye ap fè m gaspiye tan m pou granmesi, m vin remake fanm yo genlè pa renmen misye, misye mal fèt, misye mal kanpe man. Chak fwa fanm yo santi prezans misye sou katye a, fanm yo mawon, menm legliz m envite misye jou a fanm yo pa vin legliz man. Ou wè sa m di w la man. Yo, kòm ou konnen ou s on ti blòdè resan man, depi lontan m toujou desann chapo ba pou ou patnè pa m man. Yo gon dènye bagay nou pral fè man. Aprè on tchoubou m sot fè avèk delekan la man. M ba misye gwo presyon, misye di li ka manje, men ou konn misye pa avan men li t ap travay. Ya, ou konn misye pa avan li t ap travay avan bòkò, misye vin di l ka manje m, sa vin fè m gon ti jan krent, ou wè sa m di w la men. Kounye a la finalman men dènye bagay m ap fè men ou konn se kolòn mwen ou ye men, m ap gen pou m kite vil la la demen si Dye vle. Sitiyasyon lakay, kòman nou ye vin la? Vin sone nou, gen lontan m pase nan. Pa pase nan bren an menm jete yon gwòg. Ah, bren atake nèg nan fòk paske kont yon ti vakabon sou wout mwen. Hein? Nèg la envite m legliz. Al legliz li ap ban m yon fanm. Nan apre misye blo m nan fanm nan. Kòman sa mèt okou? Èzili, tonton men nou wi. Vin pale avèk nou. Al atake misye mwen. M te gentan di m ap jwenn avèk li, sa pap pase 3 jou pou n pa ban mwen sou 2 ti chèy. M adrese nou. M pale avèk nou. Fò m pran kout ou. M ale. Ayayay. E apremidi a fò m dòmi pou m vin wè Ou ban m rezilta pou m konnen misye, si misye mouri wi. Paske misye se yon frekan li ye, li pa ka fè mwen delekan. Mwen delekan, ayayay. Te di misye m ap fè l kite frekan nan. Ele 3 jou m ap fè misye kite frekan, m ap fè l kite frekan. Mwen al atake l ban mwen. Bann ti vakabon yo. Lè w wè moun nan wout, respekte moun. Se pa ak nenpòt moun pou yo jwe. Mwen menm delekan, m ap fè l peye dyòl li. Frekan li ye, m adrese nou. E apremidi a fò m dòmi pou n vin pale avè m pou n di m misye mouri. Fò misye sou de ti chèy. Ay! Ayayayayayay. Delekan? Delekan? W ap tiye m pou fanm vre delekan pou jan nou te zanmi. A monchè delekan fanm pa ka fè tou tiye m non delekan. A monchè yon ti plezi m t ap fè avè w w ap tiye m pou sa vre delekan w p ap padone m. Delekan m mande w padon. A delekan w pral fè m pase twòp mizè. Delekan w al avè m vre delekan. Delekan ap tiye m vre Bondye. Delekan souple. E zanmi w m ye gran blak wi delekan. A delekan ret non pa fè sa delekan. Misye fè sèvis li, men madi. Alo? Wi, se Micheline wi. Kisa? Gran Blak mouri? Sa l te genyen? Konsa l rete l mouri? Ah! Kyèt, kiyès ki Gran Blak la? Gran Blak, ex e mennaj mwen ki te banm regle bagay pou pastè a wi. Konsa l nèk rete l mouri toudenkou, sak pase? Misye t annafè. Ah! Pastè sa genlè pa senp non. Genlè sa. Genlè. Ah, m lave men m nan bagay sa papa. Pase. Bondye gen pouvwa, konsa, konsa, m pa nan bagay konsa papa. M pa pral vin mouri pou ti bouda monnen. Oh! M sezi. Fò m rele, fò m rele delekan pou m ba l nouvèl sa. Konsa m rele mouri mesye. M pa malad. M pa malad. Alo? Alo? Gran Blak mouri? Kisa? Gran Blak mouri? Nouvèl la m te vle ba ou. Dakò. Ebyen ok, mèsi pou nouvèl la. Oh, sèvitè, bonswa pas. Kòman kò a ye? Nou la n ape lite. Dat pa ou menm sa k ap fèt menm? Ah, pastè nou la, n ape lite dousman avèk Jezi. Kòman w ye menm? Ou pa konn nèt nan zòn nan m pa wè w menm non papa. Ah, nèg la, nèg poze. Pastè, depi lòtrejou m te bezwen w, m te gon mesaj pou ou. E vre? Ou konnen zòn nan gate nan men w? Men sa pale avè m. Zòn nan gate nan men w wi. Sa k pase menm? Hey, pastè! Sa k genyen nan pwent dyòl? E pou degaje w ou kanpe sou lapriyè pi di wi. Men sa paske m konnen zòn nan wi m konnen ke Malfektè pran zòn nan. Malfektè? Malfektè pran zòn nan. Ou pa rekonèt. Nan bouk la wi. Ah non non. Ou pa rekonèt Gran Blak? Gran Blak wi. Gran Blak. On eleman gwo vant, on gwo. Wi m ap swiv m te konn misye nan zòn nan vre. I te vin legliz la a madan pas on lè. Sa i genyen? I fout mouri san malad. Papa Bondye. San malad. San malad Gran Blak mouri? San malad li mouri. Malfèktè ki touye l. Eee! San malad li mouri, Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Malfèktè ki touye l. Ou konn sa k pi dwòl la ankò pastè? M kwè avanyè m ap dòmi. Epi gon m tann on vwa k vin kote m nan, l rele, Bòs Dyòl! Bòs Dyòl! M vin chèche 50 dola. Bòs Dyòl! M pa reponn non. M pa reponn non. Li di, Bòs Dyòl! Bòs Dyòl! M vin chèche 50 dola. Ki bagay sa yo tou? Ah! Lè m tande son an, m kontan. On sèl kontan m kontan. Mezanmi pastè, tèt mwen fè m mal, tèt mwen fè m mal. Depi lè a, pas. Zòn nan gate vre. Men, tout manm mwen yo. Tout kò m ap fè m mal. Tout kò m ap fè m mal. Pastè fòk ou ede m priye wi. Bon, sèvitè, e jan sa ye la, sa mande pou nou fè anpil, anpil lapriyè. Ay, zòn nan gate. Zòn nan gate. Bon, e sa m te ka di w, kòm se Bondye ki konn woule wòch, ki konn kase chenn, e m ap ede w priye. Paske sa a, m santi se yon demon k ap anmède w dòmi, se yon demon. Ou konprann? M ap ede w priye jis pou nou ka chase demon an. Ou konprann? Wi, sa se yon demon, pastè, yon demon. Mezanmi. Yon demon. M pa konn demon sa a ki bò l soti, yon demon, pastè. Li rele m, wi. Li di bòs dyòl, bòs dyòl, m vin chèche 50 dola. Men èske ou pa gen moun ou dwe tou? Non, pastè. M pa dwe moun non. Bon. Lè m prete m pa sonje, m tou pa prete nan men moun. Antouka, sèvitè, m ap ede w priye pou Bondye fè w gras, pou demon an ret anpè, ou konprann? Wi, dakò. Antouka, pa gen pwoblèm, m panse ke n ap wè ankò. Dakò. Salye madan pas pou mwen. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Dakò, pas. Pa gen pwoblèm. M kontan. Ok, n ap wè. Ah bon? Gran Blak mouri. Michine di m li retire kò l nan dosye a. Bon, kounye a pastè Gédéon avè m w atake kounye a. Dosye a nan men m pastè Gédéon, nou pral toke kòn nou kounye a. Tande pastè w ye, w ap mache nan bouk la, preche tout jounen, tout nwit, enpeche moun dòmi. Bon, dosye a nan men m li ye. Mwen delekan k di w sa pastè Gédéon, m ap toke kòn nou.